fò w chanje memwa. Pa mal ou gran. Gwo tèt, gwo djòl. Anyway, sa bay. A dan pikan w lan. E pou l te, e pou l te pran m. Se pa sèvis ou t aprann mwen gran. Yo, ou di m chache fanm pou ou. Wi. M ap mennen w anndan kay fanm nan. Piga w fè tenten. Ou p ap fè tenten. Ou p ap fè tenten jèn. Kakò, kakò. May. E. Lonè. Bonbon. Pa gen moun? Jimmy. Kòman ye, kòman ye, kòman ye? Antre non, antre. Mèt antre, mesye. Ah! Sa w fè la? Machwè. Wè, bonbon. Zanmi w Jimmy? Zanmi w? Wi. Misye te di m konsa pou m chache yon fanm pou li. Talè w di kon ou ap rele rele my friend, kounye a w di zanmi w. Kounye li te di m chache yon fanm pou li, men non la, men fanm nan. Pitit ou, pitit ou? Oh wi, ou pat konn bebe Jimmy. Bebe gentan gen 1 an edmi. Oh! Wi. Anivèsè a. Men jèn men fanm nan. Kot fanm, kot, kot, frè. Li menm. Li menm te ka chache fanm nan pou kont mwen frè. Kòman sa? M mande w yon gazèl tankou yon vach. Sa misye ap esplike la men fanm nan di sa w ap di a. Fanm nan nouris, m pa nan fanm nouris papa. Oh oh mesye. Fanm nouris ou pa nan fanm nouris. Ou pa konnen apre tout pòte ti vach pa chay. Oh, gad jan mesye frekan. Apre pòte ti vach pa chay, pa nan jan de fanm tankou m yo. W ap bat mwen. Ou pa fin fè m konprann la pou m fini apre pitit mwen an. Mete w deyò. Mete w deyò mesye fè rapid. Jimmy, n ap jwe tande lajan nan men w. Sa w ap fè m? Ey, ey, al goumen deyò. Pran chyen an. Oh oh, chat la pran chyen an al nan bwa. Jimmy kote w jwenn ak sa w vin mete fanm nan la a? M ap touye l. Oh oh, eh eh, oh, apa enbesil sa yo, enbesil sa yo toujou panse apre pòte ti vach pa chè. Eh, pa fè m bagay konsa. Nou p ap vin fè m konprann la pou m fini. Yon bon bijou konsa. Medam, ti videyo sa mwen fè l espesyalman pou nou nan moman sa paske nou konnen anpil fwa mesye yo renmen rabese medam yo lè yo gen pitit, yo toujou di match pa kòmanse 1 a 0. Donk pran men nou, pa kite okenn nèg rabese nou pou y ap di nou apre pòte ti vach pa chè. Pran men nou. Epi, pa lese tonbe a pran.